jan bagay la ta pral fèt la, e li t ap fèt on fason klè, pou senatè Guy Philippe te mouri asasine, pou Jeantel Joseph te pran tèt revolisyon an, pou l te fè kapital politik li sou kadav senatè Guy Philippe, an mandan jistis pou senatè Guy Philippe. Èske n tande koze, medam e mesye la fami? Se jodi a Shelson Sanon deside mete tout kaka chat yo deyò. Kòmandan Guy Philippe ki t ap sere sekrè yo akoz de lidèchip Guy Philippe, ebyen Shelson Sanon di sera seta fòk pèp la okouran de tout sa Jeantel Joseph t ap maniganse, de tout konplo Jeantel t ap fè kont kòmandan Guy Philippe. Nou pa t janm konn anyen sou dosye Jeantel avèk Guy Philippe la. Nou te toujou tande y ap di Jeantel trèt Guy Philippe, men nou pa t janm konn anyen medam e mesye la fami sou dosye sa. Ebyen se kounya gen koze. Ekip Guy Philippe la deside chante antèman Jeantel Joseph jodi a la. Hum. Aprè dosye sa yo fin pale, mwen menm kè m sote pou Shelson wi. Aprè Shelson fin mete tout sekrè sa yo deyò, kè m sote pou Shelson, paske fòk li pridan atè a avèk nèg Jeantel sa yo. Paske medam e mesye la fami nèg sa yo son dal kriminèl yo ye. Fòk Shelson Sanon fè anpil prekosyon atè a pou yo pa frape l. Paske pou sekrè m wè k devwale la a mwen menm m sezi, menm moun fou sezi. Se pa de koze non. Ah mesye, nèg isit mechan. Wè peyi sa a, si n pa fon fen, si n pa trase yon egzanp sou trèt sa yo, sou vòlè sa yo, peyi Dayiti p ap soti kote l ye la a. Peyi Dayiti ap still toujou rete nan twou, paske se sa a nèg yo vle medam e mesye la fami. Ebyen Shelson Sanon ap eksplike kijan Jeantel t al dèyè pran l nan pyèj, kijan Jeantel te dèyè achte l, Jeantel te rele l, ba li gwo zam, ba li ekipman tankou jile parabal, ba li mask pou gaz. Se pa de koze non. Jeantel te di yo pral enstale prezidan an. Pandan Shelson Sanon pa t konnen se pwòp tèt pa Jeantel, Jeantel ta pral enstale nan plas Guy Philippe. Ebyen Shelson Sanon ap poze tèt li kesyon, èske se pa Guy Philippe yo pral enstale? Li kontan. Men malerezman, medam e mesye la fami, se te Jeantel, Jeantel ta pral enstale nan plas Guy Philippe. Se pa ti koze non, se yon koudeta Jeantel ta pral bay Guy Philippe nan yon koudeta kote yo t ap òganize pou yo bay Ariel pou Guy Philippe t al pran pouvwa. Se pa ti konplo, Guy Philippe te ka mouri. Medam e mesye la fami, rale chèz ou chita moute volim radyo w, ou pral tande zen andedan videyo sa. Pataje videyo sa, pataje l sou tout gwoup pou fanmi w zanmi w kapab tande enfòmasyon sa, se vrèman enpòtan. Pataje videyo sa epi abòne ansanm avèk chanèl la, like li. Ann al tande ansanm avèk mwen. Mwen pa konnen si nou raple nou dat ke Konsèy Prezidansyèl Moïse Jean Charles Claude Joseph la te enstale. Alavèy, alavèy, Jeantel Joseph rele m a 10 è di swa. Li di m, Shelson, gade, demen maten a 6 è, m ap tann ou tèl kote. Tèl kote a mwen di l se paske se non yon otèl ke m pa vle site non otèl la. Kiyès ki M ap tann ou tèl, Jeantel Joseph. Jeantel Joseph. Mwen gen apèl yo la, mwen anrejistre yo. Paske m te konnen se yon nèg ki t ap trayi Guy Philippe, paske l t ap plede mande m pou m te antre nan konplo avèk li kont senatè a. Mwen menm, mwen te gentan wè se t on, mwen te gentan wè ke misye se yon trèt ke l te ye. Tout konvèsasyon m avèk Jeantel anrejistre, tout konvèsasyon m avèk Fito Lafleur anrejistre. Ale Talè, talè, Shelson, Shelson, mwen rapid. Ou sot di yon bagay la, wi. Ou di ke Jeantel Joseph t ap mare konplo kont senatè Guy Philippe. Se pa sa m tande la? Pwòp mwen menm, pwòp mwen menm ke senatè Guy Philippe mete bò kote l pou nou travay nan depatman Lwès la ansanm. Paske senatè a li menm li nan Grandans. Misye mande m pou m antann avè l pou m bòykote senatè a avè l, pou m ede l. Jeantel Joseph te fè. M raple mwen, m raple mwen Guy Philippe te pale de sa lòske yo te lanse gwo mobilizasyon nan kapital la. Lè lè sa te k ap pase yo a. Ya, Jeantel Joseph te vle fè yon revolisyon anndan revolisyon an. Jeantel Joseph, Jeantel Joseph ta pral fè yon koudeta anndan yon koudeta. Jeantel Joseph gon lwa, gon lwa prezidan ki t ap sonnen nan tèt li tankou lwa ap sonnen yon klòch pou rele dyab. Manman! Se sa k kraze revolisyon an, se sa k fè revolisyon an pa abouti. Jeantel Joseph, Jeantel Joseph ki gen kontak yon seri de moun nan entènasyonal la k ap sipòte revolisyon an finansyèman, ki gen Fito Lafleur k ap resevwa lajan pou li, lajan sa yo pa janm jwenn al, pa janm al jwenn senatè Guy Philippe, lajan sa yo ap ranfòse ekip Jeantel Joseph pou pran tèt laprezidans, pou fè yon revolisyon kont revolisyon senatè Guy Philippe la. So, sa vle di tout konferans Jeantel Joseph ap mache fè la yo, se kòb l ap ranmase, donk sou non revolisyon an, si m konprann. Se kòb Jeantel Joseph t ap ranmase sou non revolisyon an, men ki pa al jwenn revolisyon an, paske li menm li te deja yon chèf revolisyon tou, anndan revolisyon Guy Philippe lan. Paske Jeantel Joseph, Jeantel Joseph ap pale de Guy Philippe, paske se Guy Philippe ki genyen pwojektè a sou li, se Guy Philippe ki genyen enèji an, enèji an ladan l. Donk, li oblije nonmen non Guy Philippe, men nan kè Jeantel Joseph, nan lespri l, li konnen trè byen se li le prezidan. Kite m fini, kite m fini. Paske si w pa kite m fini, w ap pèdi, paske w poko janm jwenn scoop lan. Ale, non, m ap tann, m la monchè, m ap tann. Pale, pale, pale. Lè l ban m randevou a 6 è. Lè l ban m randevou a 6 è pou m rankontre ansanm avèk li nan otèl la nan demen maten, sa vle di 6 è, li rele m alavèy, dans la soirée, li rele m a 10 è di swa. M gen apèl yo anrejistre la. Si Jeantel vle rele m tribinal, m al afwonte w, vagabon sal. Depi w trèt, depi w vle trèt Guy Philippe, ki moun ou p ap trèt? E se paske Guy Philippe gen, e se paske senatè Guy Philippe gen bon kè ki fè Jeantel la pou li. Paske mwen m te deside afwonte l. Se peyi n ap fè. Depi w nèg ou trayi peyi w, ou trèt ache w, ou trayi patri w, le salaire du péché c'est la mort. Ale frè m, pale, pale, n ap tande w, n ap tande w. Nan jou egzakteman konsèy la pral enstale a, Jeantel Joseph ta pral enstale tou. Ok. Senatè Guy Philippe, Jouth Pestel, Jeantel rele m pou n rankontre nan otèl la. Lè m rive nan otèl la, mwen jwenn ekip misye, plizyè machin, vit tente, Nissan Patrol, zo reken, Jeep Wrangler, plis ke 50 nèg ame, loudman ame. Epi, Lè m rive, nèg yo ban mwen yon galil, 2 chajè, nèg yo ban mwen mas, lans gaz, yon kouto, epi jile, gan. Jeantel pa la. Mwen rele Jeantel, m di, a, DG, lè m rive nan espas la, men kisa m jwenn, men sa yo ban mwen. Li di m wi, se prezidan nou pral enstale. M kontan, paske m batay. Yo kidnape m nan mouvman pou m enstale prezidan m. Jeantel rele m pou n al enstale prezidan. Mwen menm mwen prè au péril de ma vie pou n al enstale prezidan. Pou n al enstale Guy Philippe. Se Guy Philippe mwen panse, l pa Guy Philippe vre. Kounya, li 7 è di swa, prezidan poko vini. 7 è edmi, e pa di swa non, di maten. 7 è di maten, nou poko wè prezidan. 7 è edmi, nou poko wè prezidan. A 8 è, m rele Jeantel. M di DG, sa k pase m pa wè ni ou menm, ni prezidan. Ok, ok, ok. Bon, ti koupe tou piti. Kote zam, kote bagay sa yo kounya? Nan peryòd sa la, kote ou met bagay sa yo? Nan moman sa w ap pale avè m nan la? Non, nan moman w ap rele Jeantel la la. Ebyen mwen nan yon espas, m pami tout nèg ame yo, paske se ekip ki pral nan palè a ki la. Ok, ou nan yon espas, ou nan yon espas, galil ou nan men w, mas ou nan, mas ou nan bouch ou, oubyen nan zye w, nan tèt ou, m pa konnen, epi ou genyen tout bagay ou, epi ou prè pou al nan batay. Nou prè, nou prè, nou pral nan goumen, nou konprann nou pral nan goumen. Nou plis ke 50 nèg ame jiskodan. Plis ke 50 nèg ame jiskodan. Epi, lè m rele Jeantel, m di DG. Lè ap avanse sou nou. Lè ap avanse sou nou, lè konsa, e m di, e si lòt nèg yo gentan enstale, paske dat sa nou te sipoze gentan deplase. Se yon bagay pou nou fè bonè. Epi, Jeantel di m, tèt frèt Shelson, prezidan ap vini, m pral enstale. O, o! E kounye a, èske w pa t gen kontak ak senatè Guy Philippe? Alepòk, Jeantel Joseph te dezyèm chèf revolisyon an. Mwen te vle respekte sa k rele yerachi an. Se raman ke m te pale avèk prezidan an, paske mwen te konn resevwa lòd yo dirèkteman de Jeantel. Ok, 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 se Jeantel ki te konn ba w lòd. Wi, paske l te dezyèm chèf, mwen pa t. Se li menm ki te genyen l alepòk. E mwen te genyen l tou, men se te senp salitasyon konsa konsa, men nan kad travay, mwen te respekte yerachi an. Ok, m dakò. Ok, kontinye kounye a. Mwen gen dwa bezwen tande prezidan, m rele l, m salye l, on fwa konsa. Kontinye. Men siperyè m te Jeantel. Ok. Epi, anviwon 8 è 20 pral nan 8 è 25, m wè 3 machin vini. De Nissan Patrol, on zo reken. Epi, nèg yo ame jiskodan ankò. Pi gwo zam ke sa k nan men lòt nèg yo. Epi, m wè Jeantel desann, avèk echap prezidansyèl li nan kou l. Jeantel desann machin zorangi an ki te nan mitan de desann pa kò yo. Epi, li salye m, li di, mesye fè vit, fè vit, fè vit, nou pral ale. M di, DG, sa k pase? Ou menm ki pral enstale kòm prezidan oubyen senatè Guy Philippe? Li di, a Shelson, sa k ap fèt la, l ap bon pou nou tout, l ap bon pou peyi a, ann ale, n a diskite afè sa yo aprè. Se konsa, mwen kite espas la, mwen rele prezidan an, m di, chèf, Jeantel p ap batay pou ou, l ap batay pou tèt pa l. Èske w pa record nan espas la, ou pa record evènman sa a, ou pa gen ti videyo ou te fè anyen? Non, m pa gen videyo. Ok. M pa gen videyo. Se konsa, mwen rele prezidan an, mwen mete l okouran, mwen di Jeantel t ap ba w yon koudeta. Kidonk, mwen di DG, ou konnen sa w fè m nan pa rete m byen. E se, mwen di Jeantel, m ap ènmi avè w, men rezon k ap fè m ènmi avè w. M di paske ou foure m nan yon bagay kote ke ou konnen. Pataje, mezanmi. Mwen menm avèk senatè Guy Philippe, mwen renmen l anpil, li renmen m anpil. Kote ke si tout fwa n ta fè yon bagay sa ta pase mal, tout moun ta viktim, mwen ta tonbe, mwen t ap tonbe pou trèt pandansetan, ofon m pa trèt. E bon m di w, ki kote misye ta pral enstale li menm? Lè senatè Guy Philippe tande ke, lè senatè Guy Philippe tande ke m pran lari avè w nan tèl evènman, la mwen trayi l. Pandansetan vre nan fon, ofon kè m mwen pa trayi l. Se konnen m pa konn sa k ap pase a. M di DG Jeantel, monchè w mechan anpil, se yon vagabon w ye, m ap vilgarize sa, m ap mete senatè Guy Philippe okouran. Ebyen, jodi an, nou te kenbe sa sekrè, nou pa t janm di anyen. Lè Jeantel gade l wè li pa kapab prezidan pou kont pa l, li di l pral nan kasasyon paske Jeantel, ki pwoblèm Jeantel? Li pa t ap bay senatè Guy Philippe kou a non. Se tande l tande senatè Guy Philippe di fòk prezidan Jovenel Moïse jwenn jistis. Jeantel di oh! Ki kote misye vle ale avèk moun la? Nan jistis pou Jovenel? Kòman? Jeantel fè reyinyon avè m menm. Jeantel fè reyinyon avè m menm. Li fè reyinyon avè m, li di monchè, e batay Guy Philippe ap pwone a, mwen menm mwen te prè pou m te antre nan batay la avè l, men misye antre nan yon bagay li pa konprann, e misye pral atake twòp moun, paske l di fòk Jovenel jwenn jistis, batay la p ap reyisi. M di DG, èske w pa rekonèt ke li pa nòmal pou de mèsenè etranje antre premyeman, antre nan peyi nou, antre anndan lakay yon prezidan, vin asasinen l, imilye l konsa. M di se nòmal wi, pou l prezidan Jovenel Moïse jwenn jistis. DG Jeantel di Shelson, ou timoun retire kò w nan sa w ye a tande. Depi yon nèg konprann ou vin pale jistis pou Jovenel, batay sa p ap fè yon pa. Men sa DG Jeantel konfye m. Depi yon nèg pale jistis Jovenel Moïse, batay la p ap fè yon pa. M pa janm sezi konsa nan emisyon anfen. Ebyen se konsa, se konsa detanzantan, detanzantan, mwen toujou an kontak ansanm avèk senatè a, mwen mande l pou l pran anpil prekosyon, paske Jeantel Joseph gen pou asasine l. Fon ti kanpe Shelson, ou kite m yon kote la. Shelson, kòman kounye a mouvman enstalasyon Jeantel la pral echwe kounye a? Donk, lè mwen menm mwen poze Jeantel kesyon an, majorite lòt sòlda yo, li te pran yo nan menm bagay avè m, yo pa t janm konnen si s on koudeta anndan yon koudeta paske li pa t gen, li pa t gen kouraj pou l te di e li ki ta pral enstale, se kont volonte tout moun li ta pral fè moun yo al pran lari, al pete kout bal nan palè pou enstale l kòm prezidan. Tout moun met nan tèt yo yo pral enstale Guy Philippe. Pandansetan s on koudeta anndan yon koudeta. Donk, sa vle di li fè, li fè tout nèg yo reyini anndan otèl la pou fè lè preparatif nesesè, epi li menm li nan lòt kwen, e lè lè a rive, li debake sou nou, prezidansyèlman palan, epi l di ann al mete l nan palè. Wi, men li pa t janm di ann al mete l nan palè, li bay tout moun, tout moun manti. Li di tout moun. Men ou konnen nèg ap gen vrè ekip pa l ke l fè konfyans. Ya, l gon ekip kanmenm. Ya. Yeah, li gen vrè ekip pa l ki fè konfyans. Pa egzanp, nèg ki responsab lojistik pou li an, nèg sa pa fouti pa okouran. Wè, egzakteman. Men, Yon ansyen militè. Wi, Shelson, donk mwen menm sezi la, paske m ap tande gwosè deklarasyon sa ke w ap fè la. Donk poukisa Shelson Sanon, donk dat sa nou pa, donk nou menm fren, atravè de Guy Philippe, nou pa denonse, donk Jean Joseph ki li menm, k ap, k ap, ki li menm fè gwo, k ap, k ap fè travay sa nan peyi a. Donk pa bliye misye se yon aktè politik, l ap bay konferans de près, li gen yon pakèt moun ki dèyè l, e l gen yon pakèt moun l ap kondwi, l ap mennen. Donk nou konnen valè difikilte Guy Philippe li menm li resevwa nan kad mobilizasyon ke li te lanse kote gen plizyè ajan BSAP pèdi lavi yo. Èske jan w ap pale la a, ajan BSAP sa yo ki yo menm te tonbe la a anba bal lapolis, èske l ta genyen yon lyen avèk ekip Jeantel Joseph la? Jeantel Joseph. Selon jan w trase la la. Jeantel Joseph, Majistra Petyonvil dalò la, André Michel, Ariel Henry, tout konplis nan lanmò ajan Bsap yo. Rat kay ki manje pay kay. That's it. E se pa t Jeantel Joseph ki te responsab e Bsap? Wi, se te Jeantel Joseph. Se te Jeantel Joseph ki te responsab. E menm kwè alepòk Ariel te gentan revoke l. Men, se te Jeantel Joseph, wi, ki te bay senatè Guy Philippe ajan Bsap yo. Donk, jan bagay la ta pral fèt la, e li t ap fèt on fason klè pou senatè Guy Philippe te mouri asasine, pou Jeantel Joseph te pran tèt revolisyon an, pou l te fè kapital politik li sou kadav senatè Guy Philippe, an mandan jistis pou senatè Guy Philippe. Donk, li ta pral montre ke l fè plizyè defisi, plizyè pèt, plizyè pèt ke l fè yo. Se ajan Bsap yo, plis chèf revolisyon an, pandansetan, se rat kay ki manje kay pay. Se bèl konplo, donk nèg yo te byen byen bon jan monte epi pou asasine Guy Philippe jou ki te 7 fevriye a. Jeantel, Jeantel bay lòd, Jeantel bay lòd manje ni senatè avèk tout sekirite yo ki se ajan Bsap yo. Premye moun ki ta pral kriye, premye moun ki ta pral kriye nan tout radyo ak televizyon mande jistis pou senatè Guy Philippe se Jeantel li ta pral ye. Konsa, li ta pral tou pran tèt lidèchip lan. Li ta pral tou pran lidèchip lan pou l te pase kòm chèf revolisyon an. Kòm li wè li pa pase kòm chèf revolisyon an, li nome tèt li chèf revolisyon an. Chèf opozisyon pliryèl. Jesus. Se fito. Depi se lajan, depi se lajan moun yo ramase pou revolisyon an. Kòb pou senatè a jwenn pou l ta achte materyèl ke li bezwen. Se sou non Fito Lafleur yo vini. Fito Lafleur pran tout kòb sa yo. Li pran tout pou l bay Jeantel tèt yo koudeta. Yon koudeta kont yon koudeta. So, yeah, donk sa vle di gon seri de verite fòk yo pran lari. Yo oblije pran lari paske pèp la ap batay. Pèp la anvle yon peyi. E m sonje, Ederson, ou sonje yon emisyon nou t ap fè la isi a deja? E nan emisyon sa a, mwen t ap di mesye yo, m t ap fè mesye yo santi, lè yo te anpil ki te reyini ansanm yon kote, m t ap fè santi, nou konnen kiyès ki lidè a deja, donk se Guy Philippe ki lidè a. Kisa bagay la ye? Bon, tout nèg yo te pran anba m, nèg yo fè gwo bwi, yo rele, yo tout tonbe rele, bat bravo pou Jeantel, bat bravo pou Jeantel. Mwen te di, donk, ou konnen ke nan politik lan, bagay la, pèp la pa konn Jeantel la. Pèp la pa konn Jeantel la. Pèp la konnen Guy Philippe. E se Guy Philippe pèp la konnen. E di pèp la aksepte Jeantel pale avè l akoz li vini avèk non Guy Philippe lan. Donk poukisa ou kite lidè w la dèyè, w ap fè yon pakèt bagay san l pa konnen, èske Guy Philippe te konnen? Epi nèg yo fè gwo lòbèy nan mikwo mwen e depi lè a tou yo pa janm vini nan mikwo ankò. Men m espere ke Jeantel Joseph ap vin reponn jan de diskisyon, jan de, sa a son akizasyon. Sa a son bèl akizasyon pou Jeantel Joseph defann tèt li nan medya yo nan semèn sa a. Donk ou vrèman met medya yo cho la a. Ya, ann ale. MPH. Ale frè m. MPH. Ale frè m. Si Jeantel reponn, m ap mache de bwa dèyè an atant de yon minòt pou tèt mwen tribinal la. Si misye reponn. E kounye a, e Shelson, ou remèt nèg yo zam sa yo, ou remèt nèg yo zam, ou remèt tout bagay, epi ou menm ou vire do w, ou kite mouvman an. E. Ou rive, m ap fè revolisyon, talè, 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 men MPH voye w, voye w. M ap fè revolisyon, on nèg ame m ou di m pou m remèt zam, pandan m ap fè revolisyon. L ap pran l nan men m oubyen m ap remèt li li? Ah, ah, m ta pral la. Fò di m kot zam nan fè. M pa koupe wi mesye. M pa konn copyright non mwen. M pa konn kote l ye men m pa ka remèt li li. Ok, o, ya. L ap pran l oubyen m remèt li li. Ok, ou pa konn kote l ye. Dakò. Donk, gon bagay ki enterese m anpil. Anpil nan nèg sa yo, yo vyole konfyans nèg yo, yo ba yo galil, yo ba yo bagay, sa vle di Jeantel gen zam. Ekip Jeantel la gen zam nan men l. Jeantel Joseph pou kont pa l pou pi piti gen 150 fizi. 150 fizi. Pou pi piti, li gen 150 fizi pou pi piti. Èske Jeantel gon konpayi, bon, m pa konn, kòm li se te ansyen direktè BSAP, li te gon pakèt nèg ame nan do l, nou te konn sa deja nan baz Klèsin nan, li te gen nan do meri an, donk se la li te ye, donk èske se zam, èske se zam nèg ki te sou kontwòl li yo ki toujou nan men l, oubyen èske se nouvo zam, bon, li menm l achte pou revolisyon pa l ke li menm souvan l ap pwone a? Bon, misye te, e m te wè majorite zam yo e zam nèf ke yo te ye, Ou konnen, yo te konn ap resevwa anpil sipò. E se sa ki fè m mal. Sa fè m mal jounen jodi an ke Ayiti eta l ye a toujou. Paske si pa t genyen tout konplo sa yo kont senatè Guy Philippe, kont revolisyon an, revolisyon an t ap gentan abouti. tout zam sa yo t ap zam revolisyon an. Donk, se lajan ke yo fè sou do revolisyon an, yo achte zam sa yo pou yo te fè yon revolisyon kont revolisyon an anndan revolisyon an. Donk, sa fè mal anpil, kòm moun ki sakrifye m, ki bay tout mwen menm. Le 5 février 2024, mwen kidnape pa les gangs de Tabarre, mwen te gen machin mwen, m pèdi l. Donk, mwen te manke pèdi vi m, se Bondye ki mete m deyò. Kounya, pou yon nèg chwazi pou trayi yon revolisyon konsa, ki fè ke batay pèp la pa reyisi. Si jodi an, nou gen moun k ap kouri pasi pala, ki pa gen kote pou yo dòmi, Jeantel Joseph, Claude Joseph, Moïse Jean Charles, yo pou bokou. Yo pou bokou. Si gen moun ki pèdi kay yo, Dèlma 18, Dèlma 6, moun yo boule kay yo Dèlma 19, moun yo boule kay yo Dèlma 32, Solino, Jeantel ou mechan, revolisyon an t ap gentan fèt, pwoblèm pèp la t ap gentan rezoud, komisyon de verite a t ap gentan enstale, paske sa gen plis ke 90 jou. Senatè Guy Philippe pa mande anpil, li mande sèlman 90 jou pou nou pa tande yon kout bal chante nan peyi a. Senatè Guy Philippe mande sèlman 90 jou. Depi yon nèg pete yon peta, ou oblije pwodui yon rapò pou di poukisa w pete l, menm lè w te polisye, menm lè w te militè. Vwa pou ta tande gen teritwa pèdi, kote ke se gang k ap fè lalwa. Mezanmi, Jeantel ou mechan anpil. Jeantel, mwen m ap pale avèk kè m. Tonnè kraze m, si w vivan toujou, se paske senatè Guy Philippe gen bon kè. Men se pa volonte pa m. Se pa volonte m, Jeantel. Si w la toujou, pou Guy Philippe. Men menm pou Ayiti libere, pou Ayiti libere fòk gen anpil moun ki mouri, Jeantel. Ou pa moun. Ou trayi nasyon an. Ou trayi nasyon an. Ariel revoke w, ou pa wont, ou al chita avèk Ariel, ou al chita avèk André Michel, ou al chita avèk majistra Petyonvil la pou nou planifye asasina senatè Guy Philippe. Jeantel ou mechan, son chyen ou pa moun, vagabon. Oh! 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 Shelson! Oh! Shelson, se, Shelson, ou, an verite la, m pa konn jwenn mo, mwen m pa jwenn mo non, m pa jwenn mo, m poko janm sezi konsa paske m pa t panse Ayiti kòmsi konplo a te rive nan nivo sa. Paske, men, granmoun mwen pa non. An pè pa. Yo te toujou an pè pa, yo te toujou dan devan. Donk, jounen jodi a la, mwen sezi lèske m ap tande ansanm de deklarasyon ke w ap fè la. Donk, mwen menm, sa m wè la mph, donk, nou menm nan peyi nou pran twòp tan. Si nou konnen nou deja gen yon èlmi, paske nou gen sa nan peyi nou an, dan nou an pwen de trèt. Si nou gen sa deja, epi nou konnen gen youn nan, gen youn nan moun ki la, gen yon entri nan mitan nou la ki anpeche revolisyon li menm li abouti oubyen li demare, donk nou te sipoze depi trè lontan sa pou nou retire move grenn sa nan mitan nou. Non, mwen, Guy Philippe itilize yon sòt de leadership. Le leader, li pa gen dwa ap fè moun santi feblès li. Donk that's why ke, antanke lidè, wòl lidè an se reyini moun, misye toujou konnen ke a la dènyè minit gen toujou posiblite pou n tounen sou tab la. Men pa nan politik Ayiti an, son politik sal, son politik tout nèg ap regle zafè pòch yo etc. Donk men nou menm k ap analize, k ap gade, ou te deja wè Jeantel divize avèk senatè Guy Philippe. Sa vle di, senatè Guy Philippe ap fè yon mouvman, Jeantel ap fè yon mouvman yon lòt kote. Li bay pa l la yon non, sa senatè a fè a gen yon non. Donk lè w mande poukisa nou pa gen yon sèl mo? Paske nòmalman yerachi a, kèlkeswa kote mouvman an ap fèt nan peyi an, tèt pansant lan se Guy Philippe li dwe ye. Èske w konprann sa m ap di w la? Kèlkeswa kote mouvman an ap fèt la nan peyi an, donk si se senatè Guy Philippe ki lidè prensipal tout branch ki genyen yo, tèt pansant lan se nan santral pou mesaj lan sòti. Sa vle di mwen menm m gen dwa fè yon manifestasyon, men se santral ki mande m antanke lidè nan Nòdwès, fòk gon manifestasyon tèl jou. Sa vle di otomatikman senatè Guy Philippe di l kote l ye an, donk Okap kanpe, Gonayiv kanpe, Jakmèl kanpe menm jou an. Men ap gon rapò global k ap vin nan santral, senatè a konnen kòman tout bagay te pase. Men si gon kote gon manifestasyon k ap fèt ou wè l pa gen kontwòl li, nou te gentan wè ke bagay la li menm li divize, men nou pa genyen jan n konprann li an. La m vin konfime yon bagay avèk Shelson Sanon, Lè w wè nèg yo te reyini pou yo arete Jeantel Joseph lan, se pa pou granmesi. Yo konn ki nèg yo vle arete a, yo konn pou ki yo vle arete l lan. Bon, si misye pou kont li gen plis ke 50 fizi. Pou kont li. E Shelson di e pa ekip li non, se pou kont li. Sa vle di e son nèg ki gen bagay nan men l, ki ka mete, ki ka fè dezòd nan peyi a si l vle. E si l vle tou, ki ka ede, ki te ka ede jwenn yon rezolisyon, si ke nou te vle mete tèt ansanm. La nou vin konprann reta la. Bagay yo pi konplike la, paske lè n panse la, donk fas avèk revolisyon Jeantel la, plis pa Guy Philippe la, yo menm, se 2 moun la, nan moman an ki atè la k ap travay pou revolisyon. Pa gen revolisyon Jeantel, pa gen revolisyon Jeantel. Pa gen revolisyon Jeantel. Konbyen moun te konnen Jeantel vin fè yon revolisyon pou kont li? Se sa nèg yo, erè sa nèg yo, anpil nèg fè. Se ke lè yon moun konnen w atravè yon moun, fò w toujou konnen se sou moun nan w apiye w. Le jou w dezapiye w sou moun nan, ou pèdi tout apui w. Donk, le non Jeantel vin popilè, se gras ak Guy Philippe. Èske w konprann sa m vle di w la? Se pa paske Jeantel pa gen kapasite a, men si se pa ou ki te parèt devan, se Guy Philippe ki te parèt devan, yo konnen w atravè Guy Philippe, fò w gen pasyans ke w ka viv, ou ka rive nan nenpòt pòs li ye nan peyi an, gras avèk soutyen ou bay lidè sa a. Mph, gen de bagay Ederson ta sanble manke konnen. Gen enfòmasyon ke Ederson pa genyen. Jeantel Joseph pral rive direktè ANAP se gras avèk senatè Guy Philippe. Donk se yon tit ke pèsonn pat konnen. Senatè Guy Philippe te chèf yon pati politik ki rele FRN ki te anndan yon platfòm politik ki rele Consortium des partis politiques ke Jeantel Joseph te manm. Ebyen, se te sèlman FRN ki te bay senatè ak depite nan palman an. Se te sou baz lè yo t ap bay direksyon jeneral yo, se avèk pati politik ki reprezante anndan palman an. Pouvi ke senatè Guy Philippe nan prizon, yo te gentan kidnape l, li anndan konsòsyòm de pati politik ke Jeantel Joseph ladan l, yo vin deside pou yo bay konsòsyòm yon direksyon jeneral. Kiyès ki al pran l? Jeantel Joseph. Men kòman Jeantel Joseph te vin direktè jeneral ANAP. Donk, Jeantel Joseph pa gen yon revolisyon. Jeantel Joseph gen yon baton nan men l ke l ap mete nan wou yon revolisyon. Jeantel Joseph se pitit Cicéron Dimanche. Jeantel Joseph se pitit Jean Baptiste Conzé. Jeantel Joseph p ap fè revolisyon. Si Jeantel Joseph t ap fè revolisyon, jodi a li t ap toujou siperyè m. Li pa t ap anfas senatè a. E ou di konsa, poukisa nou pa t denonse sa yo depi lontan MPH? Donk, pa bliye, e mwen di w, sajès senatè Guy Philippe, mwen m pa genyen l. E se chak jou, m felisite lidè a pou sa. Non, se pa sèlman. Jodi an se pa vle, jodi an se pa vle prezidan an vle m pale. Li pa t vle m pale bagay sa yo, se paske li pa t vle pou pèp la te dekonsantre. Men finalman, Jeantel Joseph ki gade l wè, li tante touye prezidan, prezidan pa mouri. Li eseye pran mouvman nan men l, li pa ka pran l. Li eseye pran Shelson Sanon, youn nan nèg ke chèf la renmen anpil, li wè l pa ka pran l. Jeantel ofri m tout sa l kapab pou m trayi senatè a. E lè misye fè sa, m rele chèf la m di l sa. M te anonse Jeantel fè, mwen te, chèf la te okouran wi ke Jeantel ta pral fè sa. Paske mwen, gwo derespektan yon nèg ta kapab fè m, lè w mande m pou m trayi yon nèg avè w pou lajan. Jamè. Non men kote w pase, kantite tan w dakò fè nan prizon ou menm, bagay ou refize, bagay ou refize pou libète w, m pa kwè ou gen rezon e misye ta fè gwo, misye fè gwo betiz sa pou m ta vin trayi peyi a la. Pou m ta vin trayi peyi a la. Donk mwen menm, mwen pa ladan l. Mwen te enfòme prezidan an ke Jeantel pral bay li yon kou. Paske majorite reyinyon Revèy Nasyonal fè, se reyinyon tout lè Jeantel ou wè l ap prezante nan laprès vin pale de Guy Philippe. Tout reyinyon Jeantel fè avèk ekip lan lè nou reyini, se reyinyon sou do Guy Philippe yo te toujou ye wi. Kont Guy Philippe. Kont Guy Philippe. Pandansetan lè l nan laprès, kiyès li pale ki se lidè a Guy Philippe. Lè l ap fè, lè reyinyon ap fèt a iklo avèk manm Revèy, se reyinyon kont Guy Philippe. Se konsa l te toujou ye. Depi lè sa, mwen m rele prezidan pou m di prezidan, Jeantel p ap travay pou ou. M di chèf, Jeantel p ap travay pou ou. M di ou wè mwen menm, Jeantel pa ka achte m. Men l achte plizyè nèg. L achte plizyè nèg. Nèg la ap bay 500 dola ameriken. Nèg la ap bay 1000 dola ameriken. Nèg la ap ofri pòs. Oh! Oh! Ederson. Mwen m te prezidan okouran. M te deja di prezidan, revolisyon sa ap difisil pou l abouti avèk Jeantel paske Jeantel ap preche nou Jeantel, li p ap preche nou Guy Philippe. Kou misye nan laprès, l ap pale de prezidan Guy Philippe. Kou misye ayiklo, se montre l ap montre nou menm ki se disip Guy Philippe yo, pa A plis B, nwa sou blan, ke Guy Philippe pa ka prezidan paske l te kondane. Men kisa Jeantel toujou ap preche nou nan reyinyon. Li toujou di nou, mesye, ann chèche yon fason tout chemen mennen a Wòm, donk ann bat pou revolisyon an pran pouvwa, men, monchè, li kase pa a senatè a. Li pase lwen mennen pre, pase lwen mennen pre, jiskaske l vin prezante tèt li, vin ansanm avèk ekip li, loudman ame, pou n al antre pran Palè Nasyonal. Mwen menm, depi yon nèg ou envite m nan yon bagay ki gen pou wè avèk peyi Dayiti, depi kòmandan, senatè Guy Philippe pa ladan l, tonnè kraze m se e nouvèl ou voye ba li. Tonnè boule m. Ou di m, bagay w ap di m la rete l ap pase nan lespri m detanzantan ki Jeantel Joseph reyini nan yon chanm avèk plis ke 50 nèg loudman ame, gwo galil nan men, gaz nan men. E pa nan yon chanm, e pa nan yon chanm, nan lakou otèl la. Nan lakou otèl, nan lakou otèl nan peyi a, nan gwo espas. Epi, e pil machin, vit pafime, vit tente, Nissan Patrol. On otèl nan Dèlma, on otèl nan Dèlma. On otèl nan Dèlma, ou pa bezwen site non l, tout moun konnen ki kote. Donk, e ap òganize yon koudeta anndan koudeta Guy Philippe ap bay la. Wi. Ok. Sa vle di, jan bagay la ye la, nou lwen, peyi a lwen pou ta konnen revolisyon la. Men nòmalman. Paske non. Jan sa ye la, nou lwen la pou ta konnen revolisyon an. Gen twòp konze la. Non, nou pa lwen. Peyi a pa lwen. Depi nou konnen. Peyi a pa lwen paske pwoblèm nan rezoud. Pwoblèm nan rezoud. Ok. Èske, sètadi la, W ap tande avan yè, w ap tande, ban m di nou, mwen redi nou, m ap redi nou sa ankò. Senatè Guy Philippe pa t janm vle rann bagay sa yo piblik, se paske li pa t vle ke pèp la pèdi konfyans. Nou, enben, m ap fè w. Pouvi ke Jeantel Joseph al pran Mèt Caleb Jean Baptiste, ki te toujou genyen yon opinyon kontrè pa rapò avèk lopinyon de lansyen senatè Guy Philippe, li mete bò kote l, sa te deja yon siy ki montre w ke lansyen DG Jeantel Joseph était en train de travailler contre l'ancien sénateur Guy Philippe. Mwen menm, m ap di yon bagay nan non tout pèp mwen la. Li vin batize mouvman l lan klèman, mouvman Bloc de l'opposition pluriel. Alòske le sénateur Guy Philippe dirige yon pati politik ki rele FREN, FREN, Force Révolutionnaire d'Entente Nationale, senatè Guy Philippe, il est le chef de la révolution d'Haïti, qu'on appelle la révolution de Guy Philippe. Donk, puiske Jeantel Joseph, li se chèf Bloc de l'opposition pluriel, e senatè Guy Philippe, li se chèf de la révolution d'Haïti. Donk, pa gen okenn rapò antre limyè ak fènwa. Jeantel Joseph ap fè bagay pa l, epi tou, prezidan Guy Philippe ap fè bagay pa l pou peyi Dayiti. Lè, èske w pa tande kisa senatè a di avan yè? Li gen plis pase 2 mwa l pa pale a Jeantel. Ò Jeantel ap mache di chak jou l pale avèk Guy Philippe. Ki kote? E mwen li l pale ak Guy Philippe chak jou a. Se sa. Shelson. Shelson. Talè w sot di Shelson ke pwoblèm nan rezoud deja. Donk sa vle di ke pwoblèm Jeantel la rezoud. Sa vle di ke nou pap vle non Jeantel Joseph ankò ki pral mache bay konferans de près nan lari an pou motive pèp la ankò. Ou di mwens. E Jeantel Joseph, Jeantel Joseph kapab toujou pran telefòn li pou l fè apèl avèk yon moun nan dyaspora a, men se pa nan non Guy Philippe. Li pa kapab. Mezanmi, eskize m wi, fò n pataje emisyon sa a. Fòk nou pataje emisyon sa a. Nou di l piblikman, Shelson Sanon di l, minis Joiséus Nader di l, senatè Guy Philippe di l. Ok? Mwen se pòt pawòl revolisyon an. M se pòt pawòl adjwen Fren. Sa vle di, se yon mesaj, se yon pawòl ke m pote. Donk piblikman, nou pa rekonèt, nou pa rekonèt Jeantel nan revolisyon an, li pa gen dwa pran lapawòl sou non senatè Guy Philippe, ni reyini moun sou non revolisyon senatè Guy Philippe ap pwone a, ni resevwa don sou non revolisyon senatè Guy Philippe ap pwone a. Donk misye gen dwa l pou l mande èd li pou li, men pa mete non l ladan. Jeantel Joseph gen dwa, etanke sitwayen ayisyen, li gen dwa reyini moun nenpòt ki kote sou teritwa nasyonal la nan non li, oubyen nan non yon lòt gwoup moun ki ba l manda pou sa. Li gen dwa mande èd pou aktivite pa li, men se pa paske li gen rapò avèk le kòmandan Guy Philippe. Le kòmandan Guy Philippe, li gen yon platfòm politik ki rele FREN, Fòs Revolisyonè Dantant Nasyonal. Li genyen yon pòtpawòl prensipal ki se Mèt Patrick Gilles, ki se pòtpawòl pèsonèl li. Li genyen pòtpawòl FREN ki se Shelson Sanon e pòtpawòl de la révolution d'Haïti et la révolution de Guy Philippe, ou la révolution de Guy Philippe. Donk, ki kapab pale nan non l e ki kapab pale avèk moun de kotizasyon pour la révolution. Men Jeantel Joseph pa gen otorizasyon sa. Si toutfwa ke Jeantel Joseph ta konsyan, li regrèt ke l te trayi peyi a, li regrèt ke l te trayi revolisyon pèp la, li ta mande senatè a ekskiz, ou pral jwenn yon Shelson Sanon ki pral prezante Jeantel bay près, bay laprès, ki pral di apati de jodi an, Jeantel si nou wè l yon kote, li retounen bò kote nou, nou padone l pour le pays. Men pou lenstan, pòt la li rete ouvè, nenpòt moun ki se Ayisyen, kit ou te trayi peyi a anvan, kit ou te trayi l aprè, depi ou vle pote mete men w nan pat la pou nou rezoud pwoblèm peyi a, nou pa fèmen pòt sou moun. Senatè Guy Philippe se yon nèg ki trè saj. Li pa Shelson. Mwen, se pa avèk tout kè m m ap di pòt la ouvè, se paske m gen yon obligasyon pou m di l pour le sénateur de la République, Guy Philippe, ki di pòt la ouvè. Men si se te mwen ki te chèf revolisyon an, yon vagabon sal tankou Claude Joseph, ki gen non l site nan tou yon prezidan ki te fè w minis afè etranjè, ki te fè w premye minis, donk m p ap janm di pòt la ouvè pou ou. Mwen, okontrè, m di w nèg sa yo nan simityè m ap voye yo. Bon, de tout manyè, e nan plas ou okipe nan revolisyon. On nèg tankou Jean Charles Moïse, on nèg tankou Jeantel Joseph, men non. Moun sa yo, mwen, m pa t ap resevwa yo. Men, senatè Guy Philippe pi saj pase m. Pou l libere peyi a, l prè pou l pale avèk nenpòt ki moun ki konsyan ke le pays est mal dirigé. Donk, nou oblije di pòt la ouvè. Men revolisyon an, se yon revolisyon ki prèske fini. Se yon mòn ke n ap monte, nou prèske fin monte mòn nan, kote ke nou pral kanpe sou tèt mòn nan pou nou bwè yon ti dlo, pou nou respire, pou nou di mèsi avèk tout moun ki te akonpanye nou. Nou pa bay jou, nou pa bay dat. Èske kounye a nèg sa yo, yo kanpe tou an ènmi Guy Philippe? Ou di mwens yo kanpe nan yon espas ki neutre kounye a la? Bon, yo granmoun, yo kanpe jan yo vle. Menm lè senatè Guy Philippe ta vle pou l ta pran nèg sa yo e pou zanmi l, m pa rete kwè ke ekip senatè a ap otorize sa. Paske ekip senatè a gon ekip solid k ap travay pou li. Yo kapab toujou sipòte, yo kapab toujou tou pa sipòte, sa depann de yo menm. Men nou menm, nou genyen kòm obligasyon pou nou pwoteje lavi senatè a. Se sa k fè m pa renmen lè yon nèg wè m yon kote m ap bay yon konferans de près o non de la revolisyon pou mande m pou Guy Philippe. Paske m se yon pòtpawòl, m se yon kòdonatè depi w wè m wè Guy Philippe. Ou fini, ya. M dakò, m dakò, m dakò nètman. So, so, alezi. Ou gen kesyon? M te gen yon kesyon, wi. Ou mèt ale, frè m. Ou mèt ale, Gerson. Donk, bon, men Shelson trè abondan aprè midi an, donk nou kontan Shelson trè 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 abondan e anpil gwo revelasyon fèt. Mwen menm, m pral sou yon lòt pwen la avè w la, e Shelson Sanon ki fè, k ap fè gwo deba nan moman la a, donk m bezwen konnen nou menm nan fren kòman nou wè sa. Donk jodi an la genyen Youri Chevry ki tounen nan ki tounen nan nan meri Pòtoprens, ki nome pa Lavalas, pa ekip ki sou pouvwa a, e ke n konnen gen nan tèt li Leslie Voltaire e Alix Fidye, Alix Fize, Fils-Aimé. Donk jodi an la, kòman w konprann nominasyon sa a? Malgre ansanm de, de ka di w de manda darè, men manda a rale mennen vit te dèyè Youri Chevry ki ki tounen la pou la pli bèl. Sa sa vle di pou ou? E bon, e jodi an, nou konstate ke lapolis pran yon gwo kalòt, dcpj pran yon souflèt marasa, men kòm nèg isit, pou yo pwoteje dyòb yo, yo prè pou yo bwè soup nan menm kalbas kraze avèk chen, yo oblije rete nan pòs toujou. Men, si mwen menm mwen te nan plas direktè dcpj aktyèl la la a, mwen te nan plas direktè polis aktyèl la la a, Normil Rameau, si m pa ta kapab egzekite avi de rechèch ke m te genyen kont Youri Chevry, Ralph Youri Chevry, mwen t ap demisyone nan pòs mwen. Se pa etonan si ou ta gade ou wè youn nan ti rat yo enstale nan direksyon jeneral, enstale nan ministè. Paske lè w di Jean Bertrand Aristide nèg dyòl long taba a, ou di papa rat, chèf gang. Chèf gang taba, ou di papa rat, papa gang. Jean Bertrand Aristide kraze lame, li fizyone lapolis avèk gang. Se sa yo nou menm nan fen, nou menm nan revolisyon an, ke nou pral konbat. Se yon gwo kalòt pou peyi a tou. Se yon gwo kalòt pou komin Pòtoprens, pou lavil de Pòtoprens, ki gen yon nèg ki gon avi de rechèch, ke yo, selon laprès, yo di ke yo te jwenn avèk plis de 500 mil dola vèt likid sou li. lè l t ap kouri janbe fwontyè la pou yo pa t arete l. Donk, si jodi an, mesye Ralph Youri Chevry, li pa ta gen anyen pou wè avèk sa ke yo repwoche l yo, e moun li yo ki vini avèk li la jounen jodi an, yo gon grenn sèvis ke yo te kapab rann li. Mande lajistis avèk lapolis fè limyè sou dosye a avan ke yo mete l nan yon tèl pòs. Paske mwen, m te mèt byen kou byen ansanm avèk yon nèg, te mèt renmen kou renmen w. M pa pral pran w pou m fè w chèf a yon tach konsa sou do w. Ni m pa pral mande, ni m pa pral mande blanchi w. M ap mande ban m limyè. Malerezman, moun sa yo ki la, se vòlè pwoteje vòlè, kidnapè pwoteje kidnapè. Donk, youn sipòte lòt. E se menm ekip ki te tiye Jovenel la, nou konstate jodi an la a, ki aranje yo pou yo kenbe pouvwa a. Vrèman vre, yo konfime sa Jeantel Joseph te di m. Ke prezidan Jovenel Moïse, li pap janm arive retwouve jistis. Ah non, sa son, non, sa misye di a se son istwa klè, but nou konnen pou Jovenel jwenn jistis, fòk gen moun ki renmen l ki sou pouvwa. Tout tan kèk moun ki pou misye pa sou pouvwa, afè jistis pou Jovenel Moïse lan, se bliye sa. Donk m vle, e monchè ou byen reponn kesyon an, e m ap imajine m kòman polisye yo santi yo anfas majistra kounye a, ke w te met manda dèyè l pou w te arete l, e jodi a men l majistra nan figi w, donk ou vin parèt vrèman sibaltèn, e vin parèt vrèman fèb, e w ap vin vrèman parèt nil devan l. Non, non, se aparèy jistis la menm ki vin parèt e kòmsi ki vrèman parèt lèd la, paske manda pa ka emèt san aparèy jistis la, donk se yon manda ki emèt e menm ansyen pòtpawòl lapolis la te menm bay konferans sou sa kote li te afiche Youri Chevry. Men jounen jodi a la, Lavalas o pouvwa, donk yo menm se yo menm ki o pouvwa, se yo menm k ap mennen bay peyi an, yo nome moun yo vle. Men kounye a la m gen yon kesyon pou Shelson. E Shelson Sanon, Leslie Voltaire tou, li te fè yon aparisyon, men li te fè yon deklarasyon avèk prezidan venezuelyen an, ki Nicolas Maduro. Kòmkwa li ta vle chanje kan, paske lè l gade pou wè ameriken, e ta sanble sijè sa fò n kite Shelson mete tout bagay atè wi ladan l. Nou ka pran Shelson dimanch, nou ka pran lòt dimanch tout tan l ban nou ti tan. E se yon sijè pèp la bezwen byen konprann wi. E pou n konnen lafen de Jeantel Joseph. Menm repons pou pèp la bay Jeantel lè l parèt sou non Guy Philippe mwen menm fò Shelson di m sa pou pèp la di. E m gen moun la tout moun se viv Guy Philippe y ap di anba live la. E sa vle di la plen fanatik senatè anba live la la. Donk sa vle di Jeantel trayi senatè a nan level sa. Se pou emisyon nou ka jis pase epi n kite gwo bagay sa epi nou antre nan. You know? Non, se sa. Paske, pa bliye nou gen bon koze, paske gen yon trèt nan mitan nou. Donk, sa sipoze, sa sipoze, sa sipoze. Jeantel fè plis ke 6 mwa, Jeantel fè plis ke 6 mwa l ap di se a Guy Philippe l ap travay. So, lè w poze l kesyon, fò w santi ke wi, se pou Guy Philippe l ap travay, tandiske se dosye pa l. So, mwen m bezwen, m te gon dènyè kesyon pou Shelson, eskize m ou ka poze kesyon toutalè wi, donk se pa manke dega, men m bezwen konnen depi lè e trayizon sa te fin fèt lan, èske tout kominikasyon te tou vin koupe, ou di mwens èske Jeantel t al eksplike Guy Philippe men kisa k t ap regle? Kesyon sa m te gen l pou Shelson, e m espere Shelson tande m. Donk m te m bezwen konnen Shelson, èske, e pou moun ki fèk vin la yo, sè ke avan CPT a enstale, Selon sa Shelson fè n konnen, avan CPT te enstale, e Jeantel Joseph rele Shelson nan aswè, li di nou bezwen w, yo envite l nan otèl, e lè l rive nan otèl la, jwenn plis ke 50 nèg ame jiskodan, gwo zam, gwo galil, e yo ba l yon galil tou, yo ba li kas, yo ba l tout bagay, yo ba l gaz, epi yo di yo pral enstale prezidan an. E alafen, lè yo vin parèt, yo wè se Jeantel ki parèt avèk tchat prezidansyèl li nan lestomak li, se li menm ki vin enstale a, san Guy Philippe pa t janm konnen absoliman anyen. Se konsa istwa a ye. Kounye a m ap mande Shelson, aprè dram sa a Shelson, èske tout kominikasyon misye tou vin mawon senatè a, l pa janm kwaze avè l ankò? Dimwens, èske l te retounen kot senatè a pou l di bon senatè, se te yon malantandi, men sa k te pase? Kòman sa fini antre misye ak senatè a pou tout bagay rete konsa? Avan mwen reponn ou kesyon sa, mesye MPH 01, e ale nan inbox ou kounya la, w ap wè avis de recherche de Ralph Louis Chery. Si ou te kapab tou mete l la nan ekran an pou entènot yo, li t ap vrèman enpòtan e pou moun ki anba live la pou yo ta wè l. E m gentan lage l pou ou. E ann, pandan w ap lage li, ban m lage m, ban m reponn kesyon an. Ale, ale, alezi. Donk, pou listwa e pou laverite, Senatè Guy Philippe wè fas a fas avèk DG Jeantel Joseph avan arestasyon l. Avan? Avan arestasyon l. Li poko janm wè avè l ankò. Avan arestasyon ki moun? avan arestasyon, avan anlèvman senatè a. So, nan ki ane ou tounen la a? Oh. Ou mande m èske l retounen jwenn senatè a? Wi, donk m ap pale w de nèg ki toujou ap pale tankou se li menm ki dan devan wi. Senatè Guy Philippe wè avèk DG Jeantel Joseph avan nèg yo te kidnape l sou konplisite Garry Pierre Paul Charles, PDG Radio Télévision Scoop. Senatè a poko janm wè Jeantel Joseph ankò. Gen koze. Donk, m renmen sa. So, so, antouka, antouka, gen yon seri de nayivte nou pap pran yo ankò. E nou pa dwe pran yo paske se politik n ap fè. Politik pa gen tout jwèt sa ladan. M pa konnen, m pa konnen si w wè avi de rechèch sou misye wi. Non, non, li deja live lontan. So, so, wi, donk li live lontan. Sa vle di nèg ki se, nèg ki majistra, gen avi de rechèch. Se, se sa m vle fè ti pèp la konprann k ap tande la ansanm avè m nan. Wè, pou asasinay, pou asasinay. Wi, donk, donk, men nèg la gen yon avi de rechèch dèyè l, li majistra, ou menm, ou menm ou kite moun ap jwe nan tèt ou, nèg ki gen gwo chèk 10 milyon goud yo, 15 milyon goud, 100 milyon goud nan pòch yo, ap di w konsa, Guy Philippe te nan prizon, Guy Philippe te dis, Guy Philippe te dat, Guy Philippe gen avi de rechèch dèyè. E aktyèlman, men w gon nèg ak tout avi de rechèch li, li majistra nan peyi an. Donk li majistra. E l ap dirije. Bon, majistra Pòtoprens ankò. Majistra Pòtoprens ankò. So, vwala, ya, men, men, men bagay misye la. Donk sa di ke Jeantel Joseph, se yon nèg la ki genyen plis ke 8 lane depi l kwaze avèk senatè Guy Philippe. Wi, fizikman. Misye gen plis ke 8 lane depi ke li kwaze ak senatè Guy Philippe, men malgre tou li t ap evre sou non senatè. Donk pou listwa e pou laverite, Jeantel Joseph se yon konze, donk pa rapò ak ekip senatè Guy Philippe lan, donk misye se yon trèt, se sa e Shelson Sanon tradui l la a, trè byen, e misye se yon mechan, donk si revolisyon an pa rive reyisi pou n bay rezilta selon Shelson Sanon, se gras ak Jeantel Joseph ki bloke revolisyon an, paske gon bagay Shelson ki klè la, E senatè Guy Philippe te dwe gon mouvman ki tap pale nan tout radyo, radyo. Menm Jeantel te di l ke pa twò lontan li pral enstale prezidan. Nan radyo Tele Eklè m sonje Jeantel te pale. Ebyen tout lè sa a, prezidan Jeantel di, prezidan Jeantel di yo pral enstale a, se te Jeantel. Se tèt pa l. Donk se de tèt pa l li tap pale. Se nou menm kap tande, se nou menm ki tap tande ki pat konprann, ki pat konn ki prezidan. Men Jeantel te konn ki prezidan. Jeantel ta pral enstale Jeantel. Ok donk donk sa vle di Jeantel ta pral enstale Jeantel donk nou gen Alcindor kap di jistis pou Enrique Jean Baptiste jistis pou mèt Dorval donk se sa misye ap pale la donk Jeantel lèl tap di nou pral enstale prezidan an paske guys aprè Ariel fin ale gon gon twoub aprè Ariel fin ale gon vid aprè Ariel fin ale entènasyonal la ou kab santi yo frikat. Yo fon ti kanpe. Y ap tann ki repons pèp la pral bay. Donk, yo fè ti kanpe, y ap tann ki repons pèp la pral bay. Paske yo santi gon mouvman nan peyi a. Lèzetazini mande tout anplwaye li antre vin jwenn li. Peyi an, peyi an frikat frikat. Se paske lè sa a, se te moman plis ke jamè pou enstale Guy Philippe. M ba w garanti, si Guy Philippe menm enstale sou yon plas piblik, pa gen CPT. Si Guy Philippe menm enstale nan yon lise nan peyi a, pa gen CPT. Ou dakò avè m Shelson Sanon? Si Guy Philippe menm enstale, si Guy Philippe menm enstale sou channmas, pa gen CPT. Men malerezman tout nèg ki avè l yo trayi l. Wi, paske depi pèp la avèk Guy Philippe, paske yo toujou di vwa pèp la se vwa de Dieu. Donk, otomatikman pèp la kanpe avèk Guy Philippe. Yo di ke y ap enstale Guy Philippe la la, sou tèl kote, tèl kote, tèl kote. Donk, otomatikman se sa l ye. Kounye a la, se batay ki pral gen la, se batay pou rantre. Kòm nèg yo kraze palè a, e ke palè a kraze depi trè lontan, malerezman, pa janm gen yon politik pou ta rezoud, men kòm yo ka di repare palè nasyonal. Donk, sa kapab rive bay kote pou Guy Philippe li menm ta bagay. Men, depi pèp la kanpe avèk Guy Philippe. Men, èske nèg CPT yo pa janm vin nan palè nou tou non frè?